epi pou nou ka kòmanse pentire, nou pral kòmanse ansanm avèk bwòs la, epi sa n ap fè la a, ou konnen penti la konn fè boul pa anba. Kote motivasyon sa soti? Kòman? Kote motivasyon sa soti? Bon, motivasyon sa se yon kesyon de Ayiti, dyaspora ini. Sa se kòmsi m ta di w sa se modòd la sa. Ou konprann? Sa se modpas la. Ayiti, dyaspora ini. Sa vle di ni pèp ayisyen an, ni dyaspora a, tout moun ini fòs yo, ini nou tout pou nou kapab fè yon sèl bagay. Nou gen yon sèl denominatè komen, i rele Ayiti. Ayiti pa pou pèsòn. Dayè, nou pa gen peyi de rechanj. Nou gen yon sèl peyi ki rele Ayiti. Donk, pou moun ki gen pyès de rechanj ki ka ale lòt kote, mwen m pa gen pyès de rechanj. Imajine w si m ta gen yon bagay la, m pa ka ale la. M pa prale. M prefere mouri, m pa prale. Donk sa vle di, peyi Dayiti, se peyi nou li ye. Se nou ki pou met lòd nan peyi nou. Se nou ki pou di ke fòm leta sa ke nou genyen an, nou pa ka kontinye avèk fòm leta sa. Fòk fòm leta chanje. Fòk sistèm politik, sistèm peze souse a, fòk sistèm sa a chanje. Nou di, jan ameriken pran peyi a pou l ap souse l, pou l konprann, pou l vin e pran tout richès ki genyen nan peyi a san ke yo pa fè anyen, nou di i pap posib paske peyi a pa pou ameriken, peyi a se pou ayisyen. Nou di, kèlkeswa moun kote w ye a, nan rakwen peyi kote w ye a, ebyen, tèt ansanm nan se pou la premyè fwa, pou la premyè fwa, ebyen, pèp la ini konsa, ebyen, fò m di nou, Lèzetazini sezi, Kanada sezi, e nou gen ti pèp sa ki la a, Dominiken sezi, Lafrans sezi, paske yo pa t janm panse si pèp sa te ka ini. Ebyen, inite sa a fèt otou de kanal Wo e Ba Maribawo. Ebyen, kanal sa a inifye, ini nou tout antanke pèp. E nou di gen moun toujou nan peyi a. Paske gade, moun ki soti laba, dyaspora ki vini, kantite moun k ap vini toujou pou vin bay patisipasyon yo. Jounen jodi a, ebyen dyaspora, men nou gen Jimmy, afè bon, afè moun TV. Ebyen tout moun sa yo a kanpe, yo di ke fòk pòtay sa a chanje paske i pa ka nan figi moun ankò. Jodi a li enpòtan pou nou voye yon siyal fò bay entènasyonal la. Klè, nou di yon siyal fò n ap voye bay entènasyonal la e n ap di entènasyonal la, n ap di ameriken prensipalman, ba peyi a yon chans. Paske nou bezwen moun ki konsekan. Si yo pa dakò pou bay peyi a yon chans, pou peyi a soti nan sa ke l ye a, ke yo vle, ke yo pa vle, peyi a ap soti nan sa ke l ye, nan sa ke li ye la a, jan, an jan ke y ap vle a. Domèn pa w. Wi, domèn pa nou sa. E kòman w santi w la pandan ke ti. Bon, jiska mentnan m santi m byen, wi, m santi m alèz paske m ap fè travay peyi m. Konbyen tan w gen nan metye sa? Ah, m gen apeprè 13 an ladan l. E nou ap voye kout peny sou la trè byen. Alèz, alèz. Men ou menm ou pa t ap viv an Repiblik Dominikèn non? Monchè, m t ap viv an Repiblik Dominikèn. Bon, m te gentan vini avan sa paske e a paske bagay yo te si bon pase sa, ou wè sa m di w la? Sa vle di, menm lè m te legal nan peyi a, men m te fè an sòt ke m te bat pou m soti tèt mwen, bon, se pa sa l te ye vrèman. Sa vle di la ou vin lakay ou epi ou bay peyi w sèvis. M tou pwofite pa al ankò, m vin bay peyi m sèvis. Vwala, sa sa ye, nou kapab. Sa vle di, nou pa nou, se si sèten, nou konnen ki jan w ap travay fò, men mesye, kounye a la, se tout moun, depi se Ayiti, pa gen si, pa gen TT, pa gen Morvan, pa gen moun ap fè bon TV, pa gen, ou konprann, kounye a la, se tout medya yo, ah wi, non, se Ayiti la. Paske la, nou wè, gon revèy de la nasyon k ap fèt la. Nou konn kiyès ki ènmi nou. Nou konn kiyès ki pa vle nou avanse. Donk sa, se yon travay n ap fè de fason pasyèl, evantyèlman pou nou chanje nèt. Epi nou di evantyèl, le pli to posib, pa gen sa pou n chanje l. Pou kounye a la, etan done nou vin fè estimasyon an, pou n konn konbyen l ap koute. Epi tousuit aprè, pou dyaspora, avèk moun ki nan Wanament, tout moun, ann met men, ann retire sa. Imaj peyi a pi bèl ke sa. Kote inisyativ sa soti? Ayiti, dyaspora. Bon, m kite ekspè a reponn. Inisyativ pentire baryè a, ki kote l soti? Bon, inisyativ pentire baryè a, se dyaspora, Ayiti dyaspora ini. Sa vle di se ni nou menm Ayisyen ki nan Wanament oubyen ki nan tout peyi a, ki wè ke pòtay la lèd, pòtay la pa pentire. Donk kounye a, avèk dyaspora a, ebyen nou di mesye fòk an atandan pòtay la pentire, men aprè nou pral chanje pòtay sa pou nou mete yon pòtay nan menm estanda avèk pa Dominiken. Pou nou montre yo ke nou menm tou nou gen gou, nou konn, nou gen le goût du beau lakay nou menm jan ak tout moun. Bon, m pa vle bay tan. Nou gentan kòmanse fè estimasyon an. Se bòs la k ap travay, k ap di men konbyen fè n ap bezwen, men konbyen sa n ap genyen, e men konbyen tan sa ap pran pou li kapab fè l. Ou konprann? Donk sa vle di, gon estimasyon. Paske, e dan lespas e dan le tan. Donk fòk nou respekte sa, paske fòk nou respekte bòs la, paske nou pa ka di, paske se bòs la ki pral travay, e se li k konnen ki dire de tan sa ka pran pou li kapab remèt pòtay la. Men nan kanmenm n ap fè l akselere la. Ok? Fòk gen akselerasyon. Le pli vit posib, paske nou menm nou bezwen, nou pa vle fè anyen a tan, de fason pasyèl. Ann fè l de fason konkrè, konstriktif, pou l fini, pou l byen fèt. Pou l byen fèt. Byen fèt.